kòman ap fèt Charly? Tout bagay anfòm wi Shabba, tout bagay anfòm. E ou deja sou Radyo Evolisyon Entè, sa fè m plezi brother, nan yon kontèks trè espesyal, n ap fè yon ti pale aswè a sou radyo a. E jan m te di w toutalè a pandan nou t ap tèks la, gen yon videyo la ki ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo kote y ap di se madanm ou, yon dam k ap mastibe, epi tout moun ap di se madan Shabba. M di oh! Shabba se zanmi m, m di, m di. Se yon moun aje. M di, non. Se yon moun aje sa ye. Gade m yon jèn fanm li ye. Shabba, m di Shabba se zanmi m, m di Shabba se zanmi m, m oblije jwenn avèk Shabba, se Shabba k pou pale bagay sa. Paske. E pa sèl sa, èske trak y ap fè? Yo fè, yo met plizyè moun wi, yo met plizyè vizaj diferan, 3 videyo yo lage. Gen yon lòt moun wouj ki koulè madanm mwen, gen yon lòt ki dam ou wè sa ki aje an, gen yon lòt dam ankò. E trak y ap fè, kite yo fè trak, kite yo lage trak. Kòmsi, Shabba, ou panse ti mesye T-Vice yo ki dèyè bagay sa pou kanaval la? Bon, m pa pral di, m pa akize moun, paske moun ki fè l, moun ki fè l lan te pale, moun ki fè l lan te pale. Bon m di w, Ayisyen rayi moun pou nenpòt bagay, ou wè sa m ap di w lan. E se sa fè peyi sa pa gen pyès kote l prale, mwen m di sa jodi an, paske si youn rayi lòt pou, paske m pa konnen, m pa gen anyen avèk dam k ap pale, paske gon dam ki gen voice note k ap pale, ni mwen menm, ni madanm mwen, nou youn pa gen anyen avè l. Nou pa janm kòmsi konnen n gen pwoblèm avè l, oubyen l pa zanmi nou tou, ou wè sa m ap di w la. E moun ap lage dosye. But si se yon dosye ki vre, wi, l ap rive sou mwen, sa pa menm ebranle, kòmsi. Ebranle w menm. Fè m, a, li pa fè m. M ta pral mande w, ou wè pandan w ap di sa pa ebranle w la, Shabba, e te connaissant, m ta pral mande w nan ki eta despri w ye la kounye a lè w fin wè yon videyo konsa epi. Monchè, nòmal monchè, se vin bay, bon, ou konn gen li ta pran fòs, si sa, m ta wè yon videyo epi m wè se madanm mwen ki ladan l, se tou nòmal, li t ap destabilize m, li t ap kraze moral mwen, bon e pa madanm mwen ki mele m. Moun ki konn madanm mwen, depi yo gade videyo, depi yo gade bagay, yo di, yo di, wè e pa madanm mwen. Bon gen foto yo pran, yo pran foto madanm mwen ki sou paj li, kote l a bikini, kote l ta pitit li nan pisin, li t ap fete fèt pitit li, yo pran foto yo, pou yo, epi yo mete, yo pran foto l sou paj li, se li k lage foto l. Se yon bagay an kachèt li t ap fè. Se pa sou paj li l t ap lage foto l a bikini. Gon kote se Decameroun li te ye, nou te an fanmi, li fè foto l, li lage. Gon lòt kote se a pitit li li te ye, l ap fete fèt pitit li, yo pran foto a, yo lage, yo pran 2 foto yo, epi yo mete foto chouchou nan ba l, foto tete. Si w ap montre yon moun ki bay, montre vizaj li a tout chouchoun nan, pa just al pran lòt foto l pou mete anba l pou ap fè photoshop. Talè. Vwala, vwala. Bon, nou menm, nou menm, nou konnen ki sa k teknoloji a, Shabba. Mwen renmen sa k fè m eseye jwenn ou la, paske ou konnen, bò isi a la nan radyo sa, nou se yon radyo. M sot voye, m sot voye foto madanm mwen ba ou. Wi, ou voye, wi. Madanm mwen gen pou l wè avèk moun sa yo la. Madanm mwen gen tatou anba, anba lestomak l. Non, men m konn madanm ou. Anba kou l. M konn madanm ou. Ou voye foto madanm ou. Madanm mwen gen tatou, gade, madanm mwen gen tatou nan bra dwat li, desann, tout bra dwat madanm mwen gen tatou. Pye dwat madanm mwen gen tatou. Sa vle di, moun sa yo pa gen rapò a madanm mwen. Wè, wè, definitivman. Moun sa k ap sikile. Moun k ap kontan, k ap ba yo, nou dòmi deyò. Ki moun, Shabba, ki moun ki dèyè trak sa a? Papa m di w, dam nan te pale, li t ap voye monte. Ou konprann? Bon, nou pa menm, m pa menm konn dam nan menm. Non, moun, se pa zanmi m li ye, se wè m konn wè l. Bon, li te vin rele nou, li pale avè nou, li di, se moun ki t ap fè tèt li cho, eskize, bagay. Non, men, ou pa ka fin fè yon bagay konsa. W ap sal imaj moun, epi apre sa kounye a w ap di moun eskize, paske nou pa t gen anyen avè w, nou pa, e pa yon zanmi nou. Ou konprann? Bon, sa k mennen bagay la, se yon bagay, e, pandan, apre bal Klass lan, e, m te sou fowòm Aton Alèz, epi nèg y ap pale de bal, bagay sa yo, nèg y ap, bon, ou konnen gen fanatik, anpil fanatik Klass sou yon fowòm de Aton Alèz, n ap pale bagay sa yo, epi gen fanatik k ap pale, epi gon fanatik Klass, non, m di djaz la te fre, djaz la t abiye fre, li te met inifòm bagay sa yo. Sa se yon pwen anplis sou Klass, epi gon fanatik Klass ki di, a ki fre bagay sa yo, epi m di, se pa lè w mete rèd badenn, m te sipoze di rèd badonm, rèd badonm, men se yon mo anglè, m pa pale anglè, m pa oblije, se pa sa pa fot, sa pa anyen. Shabba, m fèk wè, m fèk ap pale sa avèk yon pwofesè danglè isi Ozetazini k ap di m ke, men sa k pase? Paske nan dènye moman sa yo la, nou wè Roberto, misye kapitalize sou sa, kòmsi m ta di w. Eben, nèg yo, lè enspirasyon nèg yo fini, se konsa wi, enspirasyon fini. Non, mwen menm, wè, l ap chache, l ap ti. Wè, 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 Red Baden, Red Badonm. Gen Steve Madden, gen Steve Madden, M di Red Baden nan plas Red Badon, ki pwoblèm ki gen nan sa? Se pa atik mwen, se pa yon atik m ap mete devan yon mo m fè erè. Mwen, ou konprann si m t ap di, si m ap mete le ki se maskilen nan plas, la. Si se maskilen, m di la nan plas le oubyen m di. Non men, Shabba, la ankò, Shabba, la ankò, la ankò, si w di le nan plas la, apa Guy Wewe semèn sa lage yon èlèbo? Sa, kisa? Sa k pase? Se ke, alo, Shabba, alo? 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 Alo, alo, alo? Alo, Shabba, alo? M la, m la, m la, m la, m la. Wi, alò, m la, wi, m la, wi. Wè, m t ap di w, Shabba, m t ap di w, m t ap di w, menm si w te mete le nan plas la, sa k rele lapsus la, pa gen yon moun ki pa fè lapsus, mèt la. Apa Guy Wewe semèn sa lage yon èlèbo, kisa? Èske yon nèg ka mete an dout kapasite Guy Wewe nan Etyen Mala la? Non. Wi, men non, di m ap di sa pase. Li di, tann mwen, ban m esplike yon bagay. Li di èlèbo, e kòmsi l pran L ki se feminen, li mete bo ki se maskilen devan l. Li pa match. Paske fòk li di elle est belle. Pa gen pwoblèm. Men ban m di w yon bagay. Men se pa konnen misye pa konnen pou l di l. Egzakteman, e sa m ap di w. E sa m ap di w. Lè w ap pale, ou ka fè erè. E poukisa yo envante likid pèpè? Pou lè w ekri ou fè yon fot. Poukisa yo envante efas? Poukisa yo envante chifon pou siye tablo? Enben, se pou lè w fè yon erè ou bay yo. Epi nou vin ap pale de sa, lè m di bann nan nèg yo gentan save vwa m, yo voye l ba Roberto, epi nèg yo ap pwopaje, kòmsi voye vwa a lòt kote. Epi dam nan menm ki tande vwa, olye l ap pale mal. Oh, sa w te konprann de Shabba, li pa fè si, li pa fè dat. Moun nan pa konnen w. Lè m ap antre, lè m ap antre nan Djakout, m t ap fè segond kolèj Nicolas Copernic. Yon moun pou w fè mizik, ou ka fè mizik, Bondye ka ba w talan w fè mizik, men si w pa gen yon baz, ou pa ka ekri mizik. Ou pa kapab. M ap ekri tout mizik sa yo, epi kòmsi m pa t al lekòl, m pa t ka ekri mizik. E sa m toujou ap di, e sa m toujou ap di. Menm radyo, ou wè menm radyo a la w ap fè a la, ou wè menm radyo a la w ap fè a la, fò w gen yon baz minimòm pou w ka fè l. Mwen m toujou di nèg yo sa. Fòs pou pale, pou pa voye tenten, paske sa moun nan pa konnen, li pa konnen w. Dayè m pa menm leve an pwovens menm. M leve Pòtoprens. Petyonvil kot frè m leve tou piti. A 3 zan m vin Pòtoprens, vin jwenn papa m, m te tou piti. Moun nan pa konnen m, oh m sot an pwovens ta. Bon, moun ki an pwovens yo, yo menm, yo pa eklere, yo pa t al lekòl, yo pa tout bagay. Kòmsi moun nan ap voye monte, l ap pale, men sa k vin mennen bagay la. M pa konnen. M pa konnen, lè w konsa, lè w ap atake atis, atis lan li gen yon pakèt fanatik ki renmen l, konsa l gen moun ki pa renmen l tou. Lè w ap atake atis epi w ap pale tenten sou atis lan, gen fanatik li k ap ba w frap tou. Yo gen lè la gon frap sou fi an, pou li menm, se mwen menm. M pa, kote m gen tan pou bagay sa, m ap travay kanaval, m pa gen tan, epi fi a dedouble, epi l atake madanm mwen, l ap lage videyo lòt moun, epi m gen videyo, wi li gen voice note tou, m gen videyo pa fè m fè ti vibe, fè kanaval sou nou. M di madanm mwen pa okipe l, pa reponn li, paske ou pa konnen ou gen videyo ou nan lari, ou pa gen pyès foto w ki nan lari, paske m gen dèzane avè w, m nan polemik, se pa jodi an foto w ta sòti, se pa jodi a videyo w ta sòti, si w te nan lari deja. So kite l lage, epi l ap lage videyo lòt moun ki pa menm gen rapò a madanm mwen. Madanm mwen menm. M voye foto madanm mwen ba ou, m voye 2 foto madanm mwen ba w la. Wi, ou fèk voye yo la ban mwen. Non men. Gade pou wè si gen rapò a ni fi sa a ou sot voye ban mwen an ki nan videyo k ap sikile a, k ap fè ti bagay la, epi gade lòt videyo m wè y ap lage yo tou si yo gen rapò a madanm.